Premye minis peyi an bay detay sou dekrè otorite yo pran 20 oktòb pase an ki gen rapò ak delimitasyon divès zòn nan peyi an tankou Monwi, Fondèblan ki tounen nouvèl komin. Daprè chèf primati a Evans Paul, dekrè sa pran aprè diskisyon ki te enplike divès reprezantan zòn sa yo. Minis Evans Paul fè kwè tansyon ki te genyen nan komin Akayè swit ak dekrè 22 jiyè 2015 lan pito gen 22 jiyè 2015 lan pito gen rapò ak yon konfli enterè ant popilasyon Akayè ak Monwi. Selon minis lan, Selon minis lan, k ap gen yon antant ki jwenn ki pran an kont revandikasyon tout aktè yo, yon dekrè ki pral favorize devlopman zòn sila yo. Premye minis Evans Paul nan mikwo Wilson Octavius ak Victor Wilky. Finalman, gouvènman an eksplike peyi a e patikilyèman kominote Akayè ak Monwi de dènyè dispozisyon ki adopte swit a tout on seri de negosyasyon, de pourparlers, de diskisyon avèk des leaders de ces deux communautés en particulier. Il est clair ke dekrè k sòti a, li pa limite inikman a desizyon ki pran pou fè de la localité de Monrue yon komin, li etann li sou lòt zòn nan peyi a ki genyen de moun nan popilasyon an te swete pou yo elve sètèn kominote o ran de komin. Men kòm lòt kote yo pa t fè objè de pwoblèm, pa t fè objè de litij, se sitou desizyon ki konsène Monri a ki te fè objè de grav pwoblèm pandan plizyè semèn. Alò, ki sa k te veritab pwen litij la? Se de sant denterè ki nan de kominote sa yo. Sant denterè prensipal yo, se lè plaj ki trè frekante e ki gen yon volim daktivite komèsyal de sitwayen de Monri ou de Lakayè chak bò kote pa yo t ap revandike pou yo genyen moso nan aktivite ekonomik sa yo. Sètensi ke moun Monri e moun Akayè dakò ke fwontyè ant de komin sa yo, li sitiye nan zòn ki rele Ladetant la. Sa vle di, apati de dekrè sa a, jan moun Akayè te mande l e jan moun Monri dakò l, premyè desizyon, komin nan rele Monri, li pa rele Akaden. Akaden an rete yon zòn entèkominal, paske tout plaj ki nan zòn nan, yo rele yo Côte des Arcadins, ki nan Côte des Arcadins. Alò, Côte des Arcadins an, li pa limite a yon komin, li etann li sou lè de komin ki nan zòn nan. Se sa k fè, Monri a rete ak non l Monri, komin nan rele Monri. E moun Monri pa gen pwoblèm avèk sa. Mentnan, sou bò Akayè a, genyen plaj piblik la ki tonbe nan komin Akayè. Genyen waf Karyès la, waf ki mennen moun Lagonav la, se sou komin Akayè l tonbe. E genyen de a twa lòt plaj, m pa vle site yo paske m pa vle tonbe nan fè piblisite, men m konnen moun ki nan zòn nan konn de kisa m ap pale a. Gen twa lòt plaj prive koni ki tonbe sou teritwa Akayè. Se sa moun Akayè t ap revandike. E se egzakteman sa ki fèt aprè plizyè efò de negosyasyon avèk sè de kominote ki enplike de pastè, de prèt, de lidè kominotè, pwofesè lekòl, de zòm dafè ki gen aktivite nan zòn nan, otorite yo, nou rive a desizyon sa. Gen lòt bagay ki te pase, gouvènman ap pran desizyon sou yo, desizyon ki konfòm a la lwa, desizyon ki konfòm a la moral piblik, desizyon pou mete lapè, lapè nan Monri, lapè nan Akayè, lapè pou popilasyon an, paske sèt desizyon li pran nan yon anbyans de konsètasyon. Nou tout se Ayiti. Mwen gen anpil plezi pou n anonse nouvèl sa a, nou Nou kwè, swit a desizyon sa a, tout ti pwoblèm, enkyetid, vyolans ki te konn genyen sou wout la, p ap fèt ankò, p ap gen okenn rezon ki pou jistifye l. Pa t janm gen rezon ki jistifye l non. Men ankò, gouvènman an transande pou l desann anba, pale ak moun yo, tradui volonte yo nan yon nouvo dekrè, se pou jisteman nou garanti lapè, sekirite tout moun k ap sikile nan wout la.